Au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et ensuite nous les vivants qui serons restés, nous serons transformés à la rencontre du Seigneur dans les airs. Alò, menm jan Labib te di l, lè jou Seyè a va rive, donk ap gen anpil grensman de dan, anpil moun pral kriye, anpil moun pral rele. Men se konsa tou, gen anpil moun ki pral tonbe nan chèche moun. E donk, w ap wè la, ebyen, gen anpil moun k ap chèche moun, se paske yo menm yo pa ale. Avènman an fèt, ebyen, retou Seyè a fèt, men yo pa ale. Donk, sa va rèd pou moun ki pa sove nan jou sa yo. Paske, ebyen, pito pa t janm fèt. Donk, sa vle di ke menm jan dam sa ap di, m te vle ale tou, m pa t vle rete, m te vle ale tou. Men malgre, malerezman, li deja two ta. Li deja two ta. Donk, sa ki enpòtan, mes frères et sœurs, se depi kounye a pou nou aranje koze nou. Paske pou nou pa ap chèche moun, pou nou pa ap chèche rad, pou nou pa tonbe ap gade rad, lè nou wè pastè, epi pastè pa t sove, epi pou nou pral di, gade pastè, m pa sove, e pastè a pa w la tou, bagay sa yo. Donk, mezanmi, se nou ki pou fè atansyon depi kounye a. Chèche mete Jezi nan lavi nou, viv byen ak tout moun. Konprann, sispann ipokrizi, pa renmen lajan twòp. Bliye, ebyen, tout bagay sou tè a, men chèche Jezi kòm sovè e mèt pèsonèl ou. Donk, menm jan ou wè pastè sa, li pa sove. Donk, gen anpil nan fidèl yo, yo pa sove. Donk, nan dènye jou a, gen anpil pastè ki p ap sove, gen anpil evanjelis ki p ap sove, gen anpil predikatè ki p ap sove, gen anpil manm legliz ki p ap sove. Donk, se akoz de fonksyonman yo, jan y ap fonksyone, pèmèt ke yo p ap jwenn aksè, ebyen, pou yo sove nan dènye jou sa. Mes frères et sœurs, donk, chèche gen Jezi nan lavi nou plis, afin ke lè jou sa va rive, ebyen, nou va an mezi pou nou ale ansanm avèk Mèt la. Men nou p ap rete nan chèche moun ap kriye, men pito se moun k ap chèche w, olye se ou k ap chèche moun. Dakò, m ta swete ke, ebyen, nou chèche gen Jezi plis nan lavi nou, afin ke lè jou sa va rive, men nou va prè pou nou al avè l. Ke Bondye beni nou. Se te zanmi pa nou, frè nou, ebyen, evanjelis Jean Louis Jean Fern. Donk, ret ak lapè Bondye. Que Dieu vous bénisse. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, chak fwa w fè sa w fè kè nou kontan, nou santi nou rejwi e nou wè w ap ede nou avanse. Chak lè w fè sa, ebyen ou mete souri sou lèv nou pou di nou kontinye travay. Abòne epi kòmante, like and epi pataje videyo a. Ke Bondye beni nou.